Mete sa byen nan tèt nou. Nan dènye jou yo, tan an pral difisil anpil anpil. Wi, moun pral fè rayisab. Y ap renmen lajan. Wi, y ap fè grandizè. Lògèy ap vire tèt yo. Y ap pale Bondye mal. Y ap dezobeyi manman yo ak papa yo. Y ap engra. Wi, y ap san okenn respè pou bagay Bondye. Kè yo ap di. Y ap san pitye. E y ap pale moun mal. Y ap fè gwo kòlè. Y ap brital. Yo p ap vle wè sa ki byen menm. Y a mòde an trèt. Wi, y a fè kòlè fasil. Lògèy va gonfle lestomak yo. Y ap pito plezi pase sèvis Bondye. Y ap fè tankou y ap sèvi Bondye, men yo pa kwè nan pouvwa Bondye a toutbonvre. Amen. Y ap fè tankou y ap sèvi Bondye, men yo pa kwè nan pouvwa Bondye a toutbonvre. Atansyon, pa mele ak moun konsa menm. Bondye beni w. Wi, pa bliye. Senyè a di nou l ap ba nou kè poze. Yes, m ap ba nou kè poze. M ap fè kè nou poze nan jan pa mwen. Men mwen p ap fè li pou nou jan sa fèt dapre prensip ki dan lemonn. E se sa k fè Senyè a di nou, pa kite kè nou twouble, pa kite tèt nou pati pou sa nou wè k ap pase nan mond sa a. Men sèlman, nou bezwen fè Senyè a konfyans, rete nan lapriyè, rete dan la santifikasyon, paske se Senyè a menm ki di sa. Wi, m ap ba nou kè poze, m ap fè kè nou poze, Men se pa menm jan prensip ki dan lemonn lan. Amen nou salye chak frè chak sè chak zanmi chak pastè chak dyak wi chak dyagonez chak salmis doktè evanjelis nou salye w nan non Jezi Kris se sovè. E n ap di w, ou menm ki deja fè pati de kò Kris la, ou menm ki deja chache frechè w anba zèl Kris, kontinye pèsevere nan lapriyè, kontinye fè Senyè a konfyans, kontinye rete, wi, lakay Senyè a. Ou menm ki poko fè lapè avèk Jezi Kris, nou salye w. Men, nou gon bòn nouvèl pou ou. Yon bòn nouvèl. Kisa w ap tann ki fè w poko fè lapè avèk Jezi Kris? Èske w konnen Jezi Kris te mouri se pou w te kapab genyen lavi etènèl jodi a? Èske w te konnen Jezi Kris te dakò, wi, pou l te krisifye alakwa kote san l t ap vèse, se pou te kapab rachte nanm ou, wi, ki te kondane anba men Satan Ledyab? Ebyen, jodi an la, ou menm k ap tande odyo sa a, ki va rive nan zòrèy ou menm, mesye, madan marye, jèn fi, jèn gason, kèlkeswa tit lan, ki va gen chans tande odyo sa, kisa w ap tann, en? Sitou nan yon mond ki vrèman pyeje, nan yon mond ki vrèman, m kapab di, latè an dife la. Latè an dife, men ou bezwen kote pou pran frechè. Ke se pa lòt kote, se anba zèl Yeshua HaMashiach. Wi, latè cho. Latè vrèman cho, ou bezwen lòt kote ke se pa lòt kote, se anba zèl Kris pou chache yon vrèman yon frechè. Frè m ak sè m yo, pa kite tan pase. Pa kite ane a pase. Pa kite lè, minit, segond lan pase pou pase kòmsi ke ou pa t konnen, ou pa t tande pale. Wi, ou pa t tande pale de Jezi Kris li menm ki te vin mouri pou ou sou le bwa di Kalvè pou te ka gen lavi etènèl. Pa kite w al plonje tèt anba non. Pa kite w al plonje tèt anba. Pandan n ap di w sa, e n ap pale ansanm avèk ou avèk anpil tristès, anpil chagren. Paske gen anpil, wi, ki deja fè wout tèt anba deja. Men ou menm ki rete ki gen lavi toujou, ki gen konesans du bien et du mal, kisa w ap ret tann, en? Gad sa k rive, en? Gad sa k rive nan peyi Dayiti nan lè aktyèl n ap pale la. Gade kòman lavi yon prezidan li menm pase menm jan avèk anpil lòt ki te deja t ap mouri, en? Sa yo t ap kidnape, sa yo te asasinen, moun pa t konnen. Men kounye a yo rive sou prezidan peyi Dayiti. Frè m ak sè m yo, malgre nou wè gen anpil moun k ap fete, gen anpil moun k ap jwi paske yo tiye prezidan, yo asasinen l. Men, frè m ak sè m yo, kote kè imen an ye la? Kote kè imen an ye, en? Gen moun anndan legliz k ap kontan, k ap pyafe, eskize nou, k ap pyafe nan lanmò yon asasina yo fè sou yon prezidan peyi Dayiti. En? Malgre gen anpil payen, men moun anndan legliz, ki sa, ki rejwisans ou jwenn anndan sa la a? Di m non, ki rejwisans ou jwenn anndan sa la a? Gen moun ki pa menm konvèti, sa choke mwen menm lè m leve m pran nouvèl la. M te leve a 10 è nan maten, lè mari m fwape sa nan kòlèt mwen, se yon kout mato m pran wi nan lestomak mwen. Se yon tranbleman de tè wi ki te pase anndan m. Lè m ap tande nouvèl sa a, li fè tris, li fè wont, paske se yon papa, menm jan ak tout lòt papa yo k tonbe deja. Se yon frè, menm jan ak lòt frè yo k tonbe deja. Se yon mari, se yon tonton, se yon pitit gason. Ki rejwisans ou jwenn ou menm, sitou ou menm ki atravè, oh Bondye, ou menm k ap sèvi Bondye, wi, ou menm ki anndan legliz, ki rejwisans ou pou w ap pyafe, pou w ap bwè tafya, pou w kontan? Kontan pou kisa? Poutèt yon lavi yon moun ki pase mal nan yon zak asasinay? Poutèt yon prezidan yo asasinen epi pi mal ankò sa k pi lèd la se nou menm ankò